Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen jodi a la nou gon lòt aktyalite e yon lòt videyo pou ou konsènan Roody Roodboy e Kenny. Pa bliye kòmante, abòne, pataje videyo sa. N ap tounen touswit pou n kapab ba w plis detay avèk plis enfòmasyon sou videyo sa. Donk nou retounen pou n kapab ba w plis enfòmasyon e plis detay sou videyo sa. E n ap di w yon gran mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo a, ki toujou abòne chanèl la e ki toujou like e envite zanmi w abòne chanèl la. Yon gran mèsi a ou menm. Nou tounen avèk aktyalite a, nou kapab di ke deklarasyon ke Roody Roodboy fè a se konsènan Kenny e li felisite Kenny avèk tout kolonèl. Donk pou n ka pi byen konprann se aprè ke Ticket Magazine fin pibliye Kenny Artiste de l'année, apre sa l vin pibliye lòt mizik ke Kenny fè avèk Yani an ki se Gen Bagay la ki se Variété de l'été. Donk se tou jis aprè ke Ticket fin pibliye tou lè 2 bagay sa yo, tou lè 2 tit sa yo ke l bay Kenny, epi Roody Roodboy li menm pral fè yon deklarasyon kote nan deklarasyon pa l la l pral di ke Kenny avèk Kolonèl jere ete a. Congrats guy. Palmarès Ticket. Donk se yon fason ke ankò pou Roody Roodboy felisite Kenny, felisite Kolonèl, kote ke li pral di 2 atis sa yo se 2 atis ki kraze lete a, kote ke e de yo y ap pale sèlman pandan ete a e yo fon lòt bagay. Èske se yon mwayen oubyen èske se yon fason ke Roody Roodboy ap eseye avanse Kenny? Tou sa, oubyen pou Kenny fè yon retounen nan GMB, bon, nou pa konnen. Èske se yon fason jis pou atis la felisite Kenny, oubyen ankò pou l pwouve ke se li menm ki vin a Kenny e li k fè Kenny tout sa l ye a, donk, nou pa konnen. Men, sèl sa nou konnen ke pa gen ipokrizi, san ke atis la pa nan kache anyen, li tou senpleman chwazi bòn moman oubyen chwazi moman pou l felisite atis la. E n ap sonje tout deklarasyon ke Roody Roodboy fè yo, kote ke l di li menm avèk Kenny pa gen anyen. Se tou senpleman yon kontra ki fini e Kenny pa renouvle l. E Kenny tou li menm di menm detay la tou kote yo di ke byen ke yo pa pale, men yo pa gen anyen anyen pèsonèl. Si sa gen pou l fè yon mizik yo pa gen. Èske se yon anons ki pral fèt pou yon mizik oubyen èske se yon pwojè ki ap vini, donk nou pa konnen. N ap eseye swiv e n ap eseye mete w okouran de tout sa yo oubyen de tout sa ki gen pou l vini. Donk pa bliye kòmante, pa bliye abòne chanèl la, pa bliye envite zanmi w abòne chanèl la, pataje videyo sa. Tchaw!